bonjou, tou depan de ki kote w ap swiv nou. Donk, kòm dabitid, nou menm, nou toujou bay pwendvi pa nou, dè zide, e nou pataje dè analiz ke nou fè. Donk, nou toujou emèt li pou pataje avèk dè zanmi. E nou toujou di sa, pèp ayisyen, se yonn nan pèp sou latè ki konn enmi l, men ki pa janm aji, ki pa janm fè anyen. Depi nou ap toujou n ap grandi, nou toujou tande Ayisyen toujou di w se blan an ki enmi l, se blan an ki enmi l. Men pifò moun toujou k tande k ap di sa yo, tout kote enterè yo ye se kay blan. Moun nan di se blan ki enmi l, se blan ki enmi l, se menm kay blan, li gen kay, li gen madanm, li gen pitit, se menm kay blan tou li gen aktivite, li gen biznis. Epi tou l di w se li ki enmi l. Kijan yon moun ka enmi w tandiske se ou menm se anba vant moun nan w ye? W ap wè, kit nèg la dirijan politik eksetera, ou wè nan sa y ap fè, y ap goumen eksetera, tout nèg sa yo swiv yo pou w wè. W ap wè tout enterè yo pa Ayiti. Yo deyò. Donk sa vle di ke jenès la li menm li antrave. Lè w gen de jan de moun sa yo ki gen seri de filozofi sa yo, donk li vin pèmèt ke peyi a pa ka avanse. Paske dan levanjil, lè w pran nan levanjil yo, nan labib, li toujou di w konsa, kote trezò ye, se la kè w ap ye. Donk sa vle di ke ou vin wè moun yo, trezò yo se pa Ayiti li ye. Donk se deyò li ye, sa fè kè yo pa pou Ayiti. Yo aji, yo fè tout sa yo vle. An Ayiti vin genyen 3 teyori ki devlope aktyèlman la, pandan n ap swiv, n ap analize. Premye teyori a ki devlope la, se teyori du chaos, de l'irresponsabilité. Pa gen moun ki responsab menm. Se batay, dezòd, goumen, kraze brize. Donk se teyori sa ki vin ap fèt. E sa fè w ap wè tout nèg sou brenzeng yo, kit li nan gouvènman, kit li nan opozisyon, kit li pa nan anyen menm, w ap wè se vyolans. Kit li nan fwaye, kit li nan lekòl, nan whatever kote a ou wè se vyolans, nan nenpòt sektè a. Kit li nan sektè relijye, eksetera, toujou gen yon litij, batay, goumen, yonn ap choute sou lòt. Donk sa vle di se kawo a, se anachi a ki pou fèt. Yon lòt teyori nèg yo devlope, se teyori du flou. Lè w konn ap gade yon foto, ou wè w pa ka wè, enben se menm jan. Ou wè nèg la ap di yon pawòl, men l ap fè yon aksyon, yon lòt aksyon de sa l ap di. Nèg la di yon bagay jodi, demen si Dye vle, li fè yon lòt. Donk sa vle di ou vin flou, ou pa konn kote w ye. E menm jan w ka wè, konstitisyon an, tout nèg pran konstitisyon an lè l bon pou yo. Swa ke se amande a, swa ke se ansyen an, swa ke se kreyòl la, ou pa konn ki kote w ye. Se yon mikmak li ye. Donk ou vin jwenn ke nou nan flou. W ap wè nèg ap di w tèl atik, se atik sa k bon pou li pou le moman, men nèg la vin bliye, nan yon tan, nan yon sèten tan, gen yon bagay ki pa t bon pou yo. Nou pral wè yon bagay ki trè senp. An nou pran yon lojik san nou pa bezwen fè gwo lekòl, gwo kalkil, eksetera. Yo toujou di yon moun ki eli, ki monte nan yon dat, se kote l eli, l monte dat la, se li k kòmanse. N ap gade mesye ap batay la, yo bliye tout bon pwoblèm yo, y ap batay pou yon 7 fevriye, eksetera, 2021, eksetera. Mwen, m tou poze tèt mwen kesyon, m di prezidan k te la avan, te fè 1 an li menm, sou ki manda l fè 1 an? Èske se sou prezidan k vin monte aprè l la, l fè 1 an, l tou boule 1 an, prezidan k monte an san l poko monte? Oudimwens, ki jan bagay sa ye? Donk, yon moun ki avize, k gen tèt ou an plas, ou toujou ap poze tèt ou kesyon, w ap mande ki sa l ye? Sa l ye, se ke nèg yo, teyori kawo a, fò li toujou manifeste. Donk, sa vle di fò nèg yo toujou chèche nenpòt bagay pou yo batay. Donk, sa vle di gad ki sa nèg al chèche. Y al chèche sou yon dat, alòske tout nèg konnen prezidan k te la avan fè 1 an. Ò, gon prezidan k pral monte pa lasuit. Kounye a la, dènye moman nèg yo di w 1 an prezidan k te fè avan an, se sou prezidan k vin monte pa lasuit la, l boule 1 an l lan. Donk sa vle di w vin wè se kawo, batay, eksetera, se teyori du flou. Yonn nan dènye teyori nèg yo fè, se teyori du bouc émissaire. Chak moun chèche l, yo voye l sou do yon lòt. Sa di, e pa mwen menm non. Depi nan jaden Edenn. Adan di w se pa li menm, li lage sou Èv. Èv menm di w se pa li menm, li lage sou sèpan. Kòm sèpan pa t ka bay pa li, se te yon espri, le mal ki te antre nan sèpan. Sèpan pa ka pale. Li pa ka di sou ki moun li ye. Sèpan li menm, e li k andose l. Enben, se de menm, wi. Opozisyon di w e pa li. Pouvwa di w se pa yo. Yo chak ap choute l nan kan pa yo. Pa gen dyalòg, joure, eksetera. Ki moun ki andose tout pwoblèm nan? Se pèp la. E anplis tou, gen yon lòt moun, yon lòt kategori k ap peye l, se moun ki nan dyaspora a. Anpil moun ki nan dyaspora a tou, gen k pa pale, men y ap andose l. Lè anba a pa bon, repèkisyon e sou nou nan dyaspora l vin tonbe. Paske lè moun nan ap di w, woy, men yon kidnapin, ou menm ki deyò, ou gen fanmi w anba oubyen ou gen yon pwòch ou, tèt ou cho. Ou pa konn kilè y ap pran l, kilè se pou yo di w menm pot kòb pa w la vini. Sa vle di ke ou menm ti sa w ap fè wadèvè kote w ye nan nenpòt peyi a, ou oblije w sou kè w sou biskèt. Paske w pa konnen kilè y ap rele w pou yo di w, a, yo pran entèl wi. Kounye a pou moun y ap ba w presyon ou menm ki nan dyaspora, yo pa bezwen konnen si pandemi an, kowonaviris la aji sou ou non li menm, si w pèdi travay, si travay ou an bès, yo pa bezwen konnen. Yo pran entèl, kounye a chalè a sou ou, kounye a tèt ou cho, ou oblije sa w genyen voye anba, epi tou pou yo jwenn kole pyese si moun nan pa mouri eksetera pou yo gentan. Donk sa vle di nou anpil fanmi la aktyèlman ki yo an detrès. Paske lè moun nan fin pran kobe lòt la, l pran tout sa lòt la te genyen. Moun nan dwe, l al prete, eksetera. Kisa k vin fèt? Moun nan vin ap dwe yon dèt. Li menm li poko konn kilè l ap peye l. Li menm li te an difikilte, kounye a l vin doub difikilte. Donk sa vle di ke nou vin wè bouk emisè a, pa gen moun ki responsab. Leta rale kò l, eksetera. Enben, dyaspora vin peye po kase a. Chalè a vin sou dyaspora, presyon moun ki anba a, l ap ba w chalè, l ba w presyon, fò w voye, fò w ba li, e ou pa ka kite l an difikilte. Donk sa vin fè ke li vin aji sou nou. Donk ou vin wè ke pa gen moun ki responsab. Sèl moun ki responsab se pèp la. Se li ki responsab paske se li menm ki te vote ou dimwens oubyen se li menm ki met moun sa yo. Se li ki vin responsab la. Donk se li menm ki vin pote tout fado, tout chay yo. Donk sa nou menm nou ta di, se mantalite a. Mantalite e konsyans pou Ayisyen ta pran, paske nan kote n rive la nou gaye. Kote n rive a nou gaye, sitiyasyon an gate nan men nou, batay eksetera, vyolans, moun gentan anonse lakoulè, eksetera, eksetera, moun ap di y ap reponn, sa di, ou vin wè, se yon veritab mikmak, se yon veritab gagòt e dezòd. E, lè konsa imaj peyi a ap tèni sou le plan entènasyonal. Moun ki ta vle vin envesti p ap antre. E menm moun ki nan dyaspora a tou, Ayisyen ki fin pase mizè whatever kote a ki gen kòb nan men l lan, li p ap vini tou li menm. Paske l konnen ti redi l redi l fè lajan an, si l vin mete l anba a, yon sèl jou nan yon batay dife mete, yo boule afè oubyen yo piye l, yo gagote l. Li menm l ap pèdi tout dizan l, tout kenzan l fè t ap goumen, fredi, eksetera, whatever, li vin pèdi yo. Donk sa vin fè ke peyi a ap toujou fè bak, n ap toujou an difikilte. Pandemi an deja ap sakaje moun. Pandemi an deja ap sakaje dyaspora, se li menm ki se pilye ekonomik peyi Dayiti, paske nou pa pwodui prèske anyen menm pou nou ta ekspòte, pou nou ta ka rantre lajan. Ò, kounye a moun dyaspora an difikilte, e nou menm tou, nou vin jan nou ye a, ap batay anba, ap fè tout kalte dezòd. Donk, yon ti refleksyon tou kout nou fè, m ta swete Ayisyen, frè m yo, sa ki nan dyaspora, sa ki anba lakay, sa ki toupatou, reflechi pou nou wè kijan nou ta ka pran destine nou an men. Paske si e konsa n rete, nou ka riske pèdi peyi a, e nou ka riske pèdi sosyete a. Mèsi, donk, nou kontan te avèk nou, donk, n ap toujou la avèk nou, chak nou gen tan, chak nou gen yon nonb de tan, yon sitiyasyon ki prezante, n ap toujou fè pwendvi pa nou, epi tou pou tout moun kapab fè deba, analize l. Mèsi.